fèmti ki genyen o nivo de pwen fwontalye ayisyano-dominiken. Ebyen, n konnen ke o nivo de Wanament, ebyen, gen anpil Ayisyen ki yo menm ki te fèmen zòn nan, ebyen, fwontyè la, ebyen, genyen gouvènman ki te voye yon delegasyon kote ke yo te arive ouvè zòn nan. Ebyen, malgre ke yo te ouvè li, ebyen, nou konnen ke pa janm gen machandiz ki livre. Sèl bagay ki te enkyete anpil moun, se ke Dominiken yo ki te jete, e nou oblije di li, e ki te jete yon pakèt bann militon, bagay ki t ap gate, mezanmi, e genyen moun nan zòn nan ki pran yo, yo ale vann yo, mezanmi, sa se yon gwo pwoblèm kote ke Ayisyen gon pwoblèm, ebyen gen moun ki ap mennen demach, men tèlman ke gen moun ki grangou nan peyi a, e kote ke y al pran vye pwodui dominiken sa yo, ebyen yo al mete yo sou mache a pou yo vann, se ranmase yo ranmase yo. Ebyen n ap di ke fèmeti pwen fwontalye ayisyano-dominiken, kote dominiken epi a Elias Piña, ebyen an rezon e mouvman pwotestasyon ki te òganize pa Ayisyen yo jounen lendi 28 novanm 2022 a, ebyen manifestasyon ki te tradui opozisyon Ayisyen yo o movè tretman don son viktim lè konpatriyòt. Ebyen akoz de sitiyasyon ki genyen jounen jodi a o nivo de sa n ta rele Sendomeng, kote ke yo ap maltrete moun, ebyen pandan ke yo menm yo ap maltrete moun, mezanmi si w wè sa, e kote si w ap gade nan yon videyo ki ap sikile yon bèbè, ebyen dominiken yo menm yo pran l, ebyen se prèske menm travay sa ke Trujillo li menm li te konn fè, e kote ke yo te konn ap maltrete Ayisyen. Jounen jodi a se Luis Abinader ki li menm ki pran plas mesye Trujillo, ebyen malgre ke Trujillo li menm li te konn ap fè sa, ebyen misye te genyen orijin li ayisyèn, ebyen menm jan tou Luis Abinader yo di ke misye li menm li genyen fanmi ni ki se ayisyen tou, e nou panse ke se menm bagay sa ke mesye sa yo menm yo sanse ap komèt jodi a la. Nou panse anpil moun yo di ke fòk ayisyen yo menm yo kòmanse pran eskanp figi yo pou yo wè èske yo menm yo kapab kite peyi a nan eta ke li ye la. Yon Sendomeng nou okipe pandan plis pase 25 lane, ebyen nou wè yo goumen jiskaske yo te vin pran endepandans yo, ebyen nou raple nou ke 22 fevriye, ebyen se moman sa ke yo menm yo te arive pran endepandans yo. Mezanmi, yon peyi ke nou te okipe, jodi a, menm si ke yon moun nou gen anpil pwoblèm ansanm avèk dominiken yo, men ou wè ke moun ki monte yo, ou wè yo menm yo gen volonte pou yo fè peyi a, paske lè yon moun ale Sendomeng, ebyen wa di ke se Miami ke ou menm ou te ye, men Ayisyen, e nou konnen ke nou fè anpil gaf, nou kraze peyi a, jounen jodi a, nou wè ke nou konn ap pale de anpil nèg ki gen sèvo, men nan moman ke nou sot pase la yo, nou gen anpil moun ki genyen nivo, ke nou ta di ke mesye sa yo te ka chanje, men mesye yo se plis zafè dwòg, yo itilize pouvwa pou dwòg, yo itilize pouvwa pou yo kapab regle zafè banditis yo. Ebyen, jodi a, nou wè nan ki eta ke peyi a li menm, e li vin ye, jèn gason ki ta sipoze ap al lekòl pou yo gen metye, pou y ap travay, ebyen, yo oblije se yon zam e yo menm yo ap fè kiyès y ap fè abi, menm Ayisyen. Ann gade pou n wè, o nivo de Latibonit la, Gran Nò, ebyen, nou gen yon obstak, e pa blan ki bloke nou non, ebyen, se bandi nan zòn Kanaran ki bloke e pèmèt ke moun pa ka rantre e pou ale nan kapital ayisyèn nan, ebyen genyen anpil moun ki mande avèk otorite yo. Ann gade pou n wè pandan peryòd koup di mond la. Jimmy, ou gen videyo sa a, ou gen deklarasyon, e n ap gade pou n wè pandan peryòd koup di mond la, ou gade gen yon sitwayen o nivo de primati ki ap di e ke premye minis la oubyen primati li achte 480 konbyen e televizyon pou yo kapab al bay bandi. Èske jodi a nou ka fè peyi a sa? Èske se vre enfòmasyon sa yo? Men nou te tande deklarasyon yon sitwayen ki li menm ki ap travay nan primati kote ke l ap di w ki kantite machin ke yo achte pou yo fè zanmi kado. Mezanmi se yon veritab pwoblèm kote ke moun gen nan peyi a malgre ke pèp la li menm li nan grangou e li gen nan chomaj, li gen tout kalite pwoblèm, ebyen chak fwa lè ke nou konnen gen eleksyon k fèt, gen yon moun ki monte prezidan, ebyen toujou gen yon ekip ki yo menm yo di yo an opozisyon fas avèk gouvènman an, paske yo di ke gouvènman an li pa bon, ebyen yo pran yon ekip moun nan popilasyon an ki yo menm ki swiv nou, si n gade pou n wè le ka de André Michel, Nenel Cassy, Youri Latortue, tant d'autres lòt mesye ankò, politisyen, menm de medya e de jounalis, e ki yo menm ki itilize medya ke yo genyen yo, y ap fè yon kanpay pou ou di ke prezidan X pa bon, epi lè ke mesye yo pran pouvwa la, jodi a la, ebyen, gen anpil moun ki di ke mezanmi se Jovenel Moïse ki te konn ap defann pèp la vre, lè Jovenel li menm li te konn ap di yon seri de bagay, nou di ke jodi a, ebyen, ou gen yon pèp ki nan soufrans, moun yo nan mizè. Youn nan pi gwo bagay ki genyen. ebyen, jodi a la, Jimmy, e o nivo de labank, ebyen, menm si yon moun yo voye kòb pou labank, ou pa ka pran li paske lajan pa sikile o nivo de bank yo, e kote ke se pa moun pa oblije, apre si moun nan te ka jwenn yon 25 000 goud, ebyen, si w gen lajan ameriken, ou p ap jwenn li. Semèn pase, yo te fè moun yo bay, yo te di y ap bay 100 dola ameriken, ebyen, e pandan epòk sa la, ebyen, yo pa gen kòb paske lajan li menm, gwo e bon fon ki pou vini, vin pote lajan yo e bay bank yo, ebyen, yo pa ka travèse Matisan. Kote Leta, kote yo pa ka travèse Kanaran, kote Leta, kote gouvènman an, e tandiske ou wè ke gen kominote entènasyonal la ki mechan anpil, paske se yo menm ki ap sipòte premye minis la, Ariel Henry, èske Ariel Henry li menm li mande pou yo kapab e ba li e tout sipò, ebyen, poko janm gen anyen, ou wè se woule m debò, kote ke Etazini di se Kanada ki pou pran tèt ploton an, ebyen, bon, Kanada li menm se plis denonse l ap denonse, men popilasyon an toujou nan mizè. O nivo de banditis, nou, si n ap rantre toujou nan Latibonit, Latibonit, nou konnen ke gen anpil moun ki te konnen ke se te grenye peyi a. Ebyen, jodi a, moun Latibonit vin wont, moun Latibonit vin pa kapab paske politisyen nou yo nan depatman Latibonit, yo menm, yo ba nou yon gwoup gang ki rele gang Savyen. Savyen se yon lokalite o nivo de komin Ti Rivyè de Latibonit ki nan premyè seksyon. Savyen sa a, e pa genyen kouran, pa gen dlo, pa gen anyen, se bandi a sèlman e ki genyen lòt bò a k ap teworize popilasyon, kote ke yo kidnape moun, yo kale moun, yo fè sa yo vle, yo gen gwo zam fann fwa, yo gen gwo zam nèf. Ki kote yo bare avèk li? Paske se yon ekip bann ti malere, yon ekip bann moun pye sal, yon ekip moun ki pa menm gen nivo, yo pa al lekòl, yo pa al anyen. Kote yo bare avèk gwo zam fann fwa sa yo, mesye yo tèlman alèz, menm o nivo de lapolis, lapolis pè yo, kote ke mesye yo, yo gen dwa rete yon granm maten, epi yo di ke yo pral bloke wout nasyonal la, ebyen yo sòti, yo bloke l, ebyen se lè ke lapolis vin gentan kouri pou l vin fè entèvansyon. Malgre sa, gen anpil moun nan popilasyon an ki pa tèlman fè anpil polisye konfyans paske yo di ke yo nan konfyolo ansanm avèk yo, sitou o nivo de lajistis. Ebyen, n ap di w ke lajistis la li menm se yon lòt gwo pwoblèm li ye, e lè ke yo arete bandi, yo gen avoka yo ki pou vin defann yo, yo gen anpil lòt moun ankò ki yo menm yo ap defann yo. Jodi a la, kisa ke peyizan Latibonit yo menm yo mande? Yo wè yon bagay, nou panse ke menm nou menm tou, o nivo de moun Afè Bon TV, nou toujou di li, ebyen yo di si kominote entènasyonal la li vle ede Ayiti, ebyen prete nou yon elikoptè, ebyen elikoptè la, l ap pèmèt ke nou menm nou detekte kote gwoup gang yo ye, ebyen si se gaz oubyen kisa nou ka fè pou nou kraze yo, ebyen se sa, nou panse ke kominote entènasyonal la, yo montre ke yo pa bezwen Ayiti, yo montre ke yo kite pèp la li menm nan soufrans, m pa konnen kisa ke nou menm nou fè, n ap peye yo jodi a, nou di o nivo de kominote entènasyonal la, mezanmi sispann ap blofe pèp la, paske nou di ke n ap vin pran yon tèt ploton, nou di ke n ap vin ranfòse lapolis la, ebyen olye ke mesye yo ranfòse, si n ap gade pou n wè ke gouvènman t ap fè elòj, ke li menm li sanse achte cha yo peye yo, ebyen mezanmi yo pa gen cha, se yon veritab pwoblèm ki genyen o nivo de peyi a. Jodi a nou panse ke blan an, mezanmi ba nou yon chans, e si ke nou gen lame, nou gen lapolis, ebyen kite yo pou yo fè travay yo. E Jimmy, e genyen anpil pwoblèm ki genyen tou o nivo de lapolis. Ann gade pou n wè, e si w t ap gade sou gwoup kote ke bandi, e o nivo de lapolis yo arete yon bandi ki se yon gwo bandi Kanaan, ebyen ou tande ke gen ofisyèl ki ap mande pou yo lage bandi yo, paske sa li menm li bon pou yo, lè ke e sa li menm li yo bloke zòn nan, ebyen yo menm yo sanble yo fè plis kòb oubyen yo nan konfyolo avèk yo. Jodi a nou panse ke polisye ki gen detèminasyon yo, ebyen gen de lè fò w pa okipe chèf la, ebyen ou menm fò w aji pou nou wè èske n ka tiye w, paske gen anpil frè dam nou, nou konnen ke bandi yo menm yo touye, tandiske direktè jeneral, gwo chèf o nivo de lapolis la, yo chaje avèk sekirite, ni lè yo pral lakay yo, ni lè y ap dòmi, e nou di ke jodi a, ebyen bon polisye yo fòk nou degaje nou pou nou konnen kisa n ap fè. N ap avanse nan menm kad enfòmasyon ki sanse ap domine aktyalite a, ebyen nou prale, ebyen kote ke nou konnen gen yon ekip bandi e ki yo menm ki mete peyizan yo, yo menm yo nan difikilte, ebyen nou prale dirèkteman o nivo de Pòtoprens. N ap di w gen plizyè dizèn fanmi ki t ap viv nan zòn Savann Pistach, yo kapab jwenn abri pwovizwa nan espas lise nasyonal Kafou Fèy, ebyen yo resevwa kit alimantè. Ebyen, n ap raple nou, se depi nan dat 10 novanm pase a, ebyen, abitan yo nan Savann Pistach yo te oblije kite kay yo akoz gang ame k ap simen panik nan zòn tankou e nan anpil nan zòn yo. Ebyen, gen Food for the Poor an kolaborasyon avèk Ministè Kondisyon Feminen, yo distribye ti kit alimantè bay divès moun ki sòti Savann Pistach ki refijye yo nan Lise Nasyonal Kafou Fèy la. Ebyen, gen plizyè nan sitwayen yo ki fè konnen, ebyen, y ap viv nan yon sitiyasyon difisil, ebyen, daprè sa yo di ke bandi fin mete yo deyò lakay yo e yo te pwofite okazyon sa pou yo remèsye inisyatè mouvman ki ap distribye kit alimantè yo e fasilite yo jwenn yon ti lamanjay, ebyen, pou 2, 3 jou, ebyen, pandan sitwayen sa yo, yo mande ansanm avèk, ebyen, sila yo ki nan pi wo nivo, o nivo de Leta, ebyen, panse avè yo pou yo menm yo kapab tounen lakay yo. Ebyen, nou pral gen chans pou nou kapab koute plizyè ki t ap reyaji nan mikwo laprès. Kisa ke yo mande? Mezanmi, yo mande pou yo tounen lakay yo. Mezanmi, otorite yo e premye minis la, nou konnen ke ou menm se ou menm ki prezidan, ou menm ki premye minis, ou menm ki tout bagay, ou menm ki chèf sekirite, malgre ke non w site nan asasina yon prezidan, ebyen ou pa janm demisyone, ebyen ou toujou la, ebyen ann tande moun Kafou Fèy, moun nan Savann Pistach, ebyen kisa ke yo menm yo t ap. La, medam, mesye, vwala. E wi, pandansetan, n ap avanse, Pradel. Wi, n ap kontinye nan menm kad enfòmasyon ki sanse ap domine aktyalite a, jan ke nou t ap tande kri moun yo o nivo de zòn nan, ebyen, n ap di w nan zòn Savann Pistach, ebyen, se yon veritab pwoblèm. Malgre ke nou wè se lekòl la, wi, ke moun yo sèvi, èske lekòl la li menm li ap ouvè? Bon, se yon pwen dentèwogasyon o nivo de zòn sa. Ebyen, nou prale dirèkteman pou n ba ou enfòmasyon ki sanse ap domine aktyalite a, kote ke nou prale e genyen manm aka Wilfrid Michel, ki se manm aka ki yo menm bò kote pa yo denonse move tretman peyi Repiblik Dominikèn avèk peyi Latiki yo menm yo ap bay konpatriyòt ayisyen yo, ebyen, lè yo menm yo sanse ap depòte moun sa yo nan kondisyon ki pa konfòm ansanm avèk lalwa. Ebyen, pi lwen, mesye Wilfrid Michel di aka drese plizyè batri avoka a lechèl entènasyonal, ebyen, nan lide pou kapab depoze plent kont peyi Repiblik Dominikèn avèk peyi Latiki. Ebyen, ann al koute deklarasyon mesye Wilfrid Michel ki li menm e ki t ap reponn kesyon nou. Panse ke sa se ta yon bèl bagay, Jimmy, kote ke mesye ki fè pati de aka yo, ebyen, yo menm yo di ke yo gon batri avoka, ebyen, yo prale pou yo kapab depoze plent kont Sendomeng ansanm avèk peyi Latiki. Ebyen, jan ke nou wè li o nivo de Sendomeng, kote ke moun yo, yo ap pase anpil mizè, yo ap arete moun yo, lè w ap gade pou wè yon seri de militè ki kanpe k ap bay moun nan souflèt, li pa ka remèt li, ebyen, gen de moun yo mare yo, ebyen, pou yo kapab kale yo, ebyen.